That's it. Se sa. Afa on manèj. Dat sa m pa t janm wè sa. Jan m t ap chèche yon sijè, yon tèm pou m fè videyo sou rezo sosyal yo, m pa t janm jwenn. Epi koulè po m ou te la, m pa t janm wè sa. That's it. M pral fè videyo pou m di jan moun panse m pa ayisyen e kreye pèsonalite m baze sou sa sèlman. Pèsonalite m sou rezo yo se, mwen se yon viktim de mank kwayans de seri de moun ke m se ayisyen. Alò, ban m pase tan m nan pwouve yo m se ayisyen. Nan konsa, m ap viral. Part 4 of me being Haitian. Like, okay guys, of course guys, mwen se ayisyen natif natal wi. Like, menm si nou wè kou, menm si m pale kreyòl, yo, e la nan lopital Bernard Meuze la m fèt wi. Ti frè m nan e la nan lopital Kanapevè a misye fèt wi, like guys, yo, brother, come on. Menm si nou wè kou, konprann? Menm si nou wè cheve m, on ti jan siwèl, bagay gen ti bouk, konprann? Ayisyen m ye natif natal, guys. Part 17 of me being Haitian. Montre nou paspò. Guys, se ayisyen m ye, atè a la Montagne Noire m grandi, like yo, m te lekòl Union School, m fè tout klas mwen Union School, m gen ti sè m nan lise franse, so, ayisyen m ye guys, natif natal, yeah. Montre nou manman w. Bye. Manman, men moun yo di m pa ayisyen non. Comment ça, les personnes disent que tu n'es pas haïtien? Oui, je sais pas. Tu es haïtien, tu es né en Haïti. C'est ce que je dis les gens, mais Tu es né en Haïti, ils ne veulent pas croire. Tu as grandi en Haïti, natif natal. Qu'est-ce que ça veut dire? Oui, maman, like, period. Manman, pare donk pou Ah, pitit, eh, kite m la, lage, lage. That's how you know my mom is Haitian, bro. You know, Haitian mothers don't want to be recorded at all.